Pè, amour, limyè. M salye nou tout k ap pran yon tan pou nou gade videyo sa a yon lòt fwa ankò. M di nou kòmanse abitye nou avèk jan de videyo sa yo, paske de tanzantan, otomatikman m gen yon ti tan, m ap poste youn sou rezo sosyal yo. Poukisa? Depi gen Facebook vin ouvri, etc., gen anpil moun k ap pataje refleksyon, k ap bouyi zen, k ap fè sesi, k ap fè sela. Men, chak moun gen yon bagay ke ou kapab di, gen yon apò ke ou kapab fè pou sosyete an avanse nan yon sans ou nan yon lòt. Gen yon otè ki rele Ogman Dino. Si nou poko konnen l, m ta swete n al fè rechèch sou gran mesye sa, paske gen anpil bon refleksyon l fè. Li di konsa ke osi bèt ke yon moun ka ye, osi enbesil, osi idyo ke moun sa ta ka ye, si l gen yon refleksyon l fè, eseye tande l, paske de tout manyè w ap tire yon leson de sa l di an kanmenm. M di sa pou m di w kisa. Lè w wè m poste ti videyo sa yo, pa jis gade mesaje an, moun ki pote mesaj an, men sitou gade mesaj ke m ap tante fè pase an. Si w gen yon bagay ke ou estime ke w kapab tire de li, tankou m toujou di sa, tire l. Si w pa jwenn anyen non plis de pozitif ou kapab tire de li, ki kapab ede w avanse, jis delete li oubyen pase al okipe biznis ou, men m ba w garanti ke m kòmanse, gras a Dye, m ap kontinye, m ap toujou poste ti videyo sa yo pou paske m estime ke de tout manyè, gen yon moun, gen ne serait-ce que yon grenn moun ke sa ap itil. Jodi a m vin poze w yon ti kesyon trè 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 senp. Kisa ou deside fè ak vi w? Jèn fi, jèn gason, kisa w deside fè ak vi w? Madam, mesye, kisa ou deside fè avèk vi w? Paske, m remake ke gen de moun, nan yon moman ou nan yon lòt, ki deside, bon, lavi a pa ofri m anyen, eksetera. Moun nan ap viv au jour le jour, san pwojè, san anyen, san planifikasyon. Bon, moun nan jis la konsa, san w pa gen yon bi, yon objektif, yon bagay. Yè swa, gen yon demwazèl sou Facebook, bon, m kapab di yon zanmi, yon konesans ke m ap swiv depi yon bon ti tan. M wè ke gen de bagay pozitif l ap poste, l ap poste foto, eksetera. Li rele Nikaela. Li gen Nika Art kòm li se yon atis pent kounya. M ta swete si l gen ekspozisyon l ap fè pou nou al gade, eksetera. M renmen pozitivite ke m vin dekouvri lakay li an. Yè swa m wè l poste yon refleksyon de yon otè. Sa te fè m plezi anpil e sa motive m pou m fonse bokou plis nan devlòpman pèsonèl lan, paske otomatikman ke mwen menm m kapab devlope mantal mwen, devlope tèt mwen, lè sa m ap ka pran men lòt moun pou m ede yo avanse. Bondye di w renmen pwochen w menm jan ou renmen pwòp tèt ou. Donk, si ou pa renmen tèt ou, ou pa aprann renmen tèt ou, ou pa konn aprann konnen kiyès ou ye, kijan w ap fè renmen moun? Kijan w ap fè renmen moun si ou menm ou pa renmen tèt ou? Si w renmen tèt ou, fòk ou konnen kisa w ap fè ansanm avèk vi w. W ap plenyen ou pa renmen jan vi w ye an, pou w chanje, fòk ou kòmanse. Ou te konn abitye leve ta nan kabann ou. Kòmanse leve pi bonè. Lè w leve pi bonè, pa annik kouri. Kouri leve bonè, wi, wi, lè travay lan rive, ou gentan pran ti beny, si w jwenn yon ti bagay ou manje w al travay. Non, lavi pa planifye konsa. Se pou, si w te konn leve pa egzanp a 6 è di maten, eseye leve a 5 è. Ou leve a 5 è, ou pran kèlke minit nan kabann ou pou remèsye Bondye, remèsye lavi, jan w vle l lan. Ou di mèsi paske m te pase yon bòn nwi, m reveye, mèsi pou lanati, mèsi pou lavi, m an sante, gade m ka pale, j'ai les deux yeux, m ka gade, m gen bouch, m gen yon pakèt bagay, j'ai mes membres, m ka mache, m ka ri. Remèsye pou sa, ou swa rekonesan pou ti sa ke ou genyen nan vi w ki pozitif lan. Apre sa, yo konseye pou genyen yon kanè oubyen yon fèy kote ke ou ekri de ti pwojè ke ou genyen, de refleksyon ke ou genyen e de panse tou ki kapab bouste w, ki kapab fè w pase yon bon jounen. Paske apati de jan jounen an kòmanse an, li detèmine de jan jounen an ap fini. Si depi w leve, jounen w kòmanse mal, jounen an se prèske garanti w ap pase tout jounen an, w ap pral fristre, w ap pral fè kòlè, etsetera. Donk, eseye kòmanse jounen an byen, avan menm ou leve w al pran douch, ou benyen pou al travay, fè yon ti refleksyon, fè yon ti pale avèk Bondye, fè yon ti li de ti pwojè ke w genyen ke ou ekri, li yo, pran abitid sa. Paske l ap itil ou. Paske si ou pa renmen jan vi ou genyen jodi an ye an, fòk ou kòmanse panse, fòk ou kòmanse poze dè aksyon jodi an pou modifye sa k ap vini demen. Paske tankou moun yo toujou di, les mêmes causes produisent les mêmes effets dans les mêmes circonstances. Ou pa renmen jan vi w ye jodi an, ou poko ka gen vi ou anvi genyen an, enben kòmanse planifye l depi jodi an, li pa janm twò ta pou rekòmanse. Ou ta renmen vin endepandan, bon, endepandant finansyèman, m ap gen pou m fè yon videyo sou sa. Se depi jodi an pou kòmanse planifye. Ou pa sipoze ap depanse nenpòt kòman, tout sa k pase nan men w jis poum, ou voye l ale, w achte bèl rad, etsetera, w ap fè chobiz. Alòke ou pa gen anyen ki sere yon kote, ou pa epanye anyen, ou pa gen anyen ki envesti yon kote ki pou rapòte w yon goud. Si demen si Dye ve ti travay ou ladan l lan w pèdi l, konbyen tan w ap ka pase? W ap ka pase san travay kòmsi w ap ka viv menm vi ke w t ap mennen pandan w t ap travay la. Si demen maten, bon m pa renmen pale de maladi, men si demen maten ou vin gen yon pwoblèm, èske ou gen yon ti fon ki sere yon kote ki kapab reponn a bezwen sa yo? Si ou gen yon timoun, èske lè timoun nan fèt, lè timoun nan ap grandi, ou planifye yon ti kòb, yon kòb ke w, yon montan ke ou sere yon kote oubyen ke ou mete sou yon kanè, pou timoun sa demen si Dye ve, si l bezwen itilize l, oubyen ou menm tou, si w ta bezwen reyalize yon pwojè pou timoun sa pou jwenn li. M kite nou la nan ti refleksyon sa. Trè byento, m ap pote yon lòt videyo pou nou, kote ke n ap pral kontinye avèk ti refleksyon sa yo. Zanmi m nan pase m kèk otè ke m pral chèche, ke m pral li, m pral li pou nou. Chak liv ke m fin li, depi m twouve ke yo enteresan, m ap fè rezime an, m pote esans liv lan pou nou, fè kòmantè, e nou menm tou, si nou gon liv ke nou ta swete ke m li, nou ta swete ki pase m, ki pale de devlòpman pèsonèl, ki pale de kòman pou moun evolye, kòman pou moun chanje lavi w, kòman pou moun vin pi bon de jou an jou, sa ap fè m plezi pou m li li. Se te Joanica Jomoni Cadet, m kite nou la. Tchaw tchaw.